Janmsotba, si Don Kato pa t kraze fyète valè etnoloji, ou ta sipoze yon etnològ pito. Ebyen, jan ke nèg yo te itilize manyè sa pou yo te kraze Jean-Jacques Dessalines, yo kraze Estime, yo kraze Jovenel Moïse, yo itilize menm konsepsyon sa pou François Duvalier, byen ke l te mouri sou pouvwa. Monchè, felisitasyon. E ban m montre nou, mèdam di mesye, kòman Janmsotba sot eskize l anfas Theriel Thelus, ki pa janm pè sakrifye yon jenès, man. Wi, ann tande l. Ou wè sa, mwen kontan anpil. Mwen kontan anpil. Fòk ta gon zo k koke nan gòj yo. Wi. Paske nèg sa yo, e pa jodi a y ap fè sa. Yo pou bokou nan tout sa w wè k ap pase nan peyi an. Dayè se pi gwo fòs oksidan itilize pou kraze peyi Dayiti, man. Wi. Yo fè nou konn moun nan aprè tout bagay. Men nan prezans li, yo detwi l. Ann tande. Anben ok mesye Theriel pa gen pwoblèm. Banm fè w eskiz live nan mitan moun yo. Inivèsite d'Ottawa 14 ans d'études mesye Theriel ti klè monte ti klè desann sou koko kanangèt manman w. Mesye Theriel ti klè monte ti klè desann sou koko kanangèt manman w. Chawony santi. Janmsotba pap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa 14 ans d'études nou pral frape mesye. Bann frape mesye Theriel moun Janmsotba yo zèl nou wè la mete zèl ladann paske.